moun nan di l pi fò, on nèg ap di l pi fò, ou pa jwe plis pase m. Albòm nèg yo pa ka fè hit pase m. Paske si w ap fè yon kalkil, mwen gen 3 albòm nan rap kreyòl ki fè pi gwo hit. E jiskaprezan depi m ap jwe albòm mwen yon kote, ansyen albòm mwen fèmen bouch yo, tout moun ap chante. M pi ni yon nèg nan rap kreyòl fè sa. Barikad fè l. Magic Click te gen yon albòm ki fè l. Apre sa patnè. Lè w di albòm ki hit, ki. Albòm ki hit ke moun ka chante tout mizik yo. E gen nèg ki fè l wi. Ah, m pa konnen l. Pa egzanp, Wendyy fè l avèk albòm Majeste a. Ke yo chante tout mizik li? Klè monchè. M pa t konn sa. Mwen fèmen bouch m ap pale w la. E pa mizik. Wi, ah monchè. E pa albòm m ap pale w ki di. E pa bagay m ap di w k ap jwe nan Pòtoprens non. Dakò. Blaze One fè l avèk Gran Dosye tou. Wè m ba w yon dezyèm egzanp. Non, w ap pale grenn mizik. Non, albòm sa. Lè w pran Izo, pa egzanp, gad on fanm. Ou al nan pwogram? Oh Azwa, sa w fè la? M pa moun legliz non. Non, non, lè m di w al nan pwogram, li diferan. Ou gen dwa al nan pwogram nan lwès la. M ap pale w, yon moun ka al nan tout pwogram. Nan tout pwogram, lè w rive yon kote, ou annik lage albòm ou, pap, epi tout moun chante albòm la, ou pa menm bezwen fè. Bon, nèg avè m konn di, poukisa w pa chante nouvo mizik ou? M di non, m pran plezi m, m pran plezi m lè m andeyò kòmsi m ap jwe, m wè tout moun yo depi m chante mizik albòm nan, yo lage l. Se Wendyy fè yo. Wendyy se Wendyy ladanl tou. Ou konprann? Sa kap fèt Eta News sa kap fèt ansanm avèw se RJ pa bliye like subscribe pataje video a fè yon lòt moun wèl bon jodi a la nou vin fè yon ti deba sou Izolan ki tap fè yon entèvyou e ki fè yon ti pale de Wendyy li pa pale mal de Wendyy men ki fè yon ti pale de Wendyy kanmenm bon e nan sa Izolan di an li di e pa gen moun nan rap kreyòl ki gen yon album klasik pase l. Yon album klasik pase album Fèmen Bouch yo. Li di, nan album sa, nenpòt kote l pase, l ap jwe, l ap jwe, l ap jwe youn nan mizik nan album sa yo, tout pèp la pran chante album sa. E li di pa gon atis ki fè l. E Izolan, e, m on ti koreksyon, m panse sa w di an, e, sa w di an e pa vre. Wendyy fè l avèk album Majeste a. Wendyy fè l deja. Wendyy fè l. E, kote Wendyy ap jwe, chak grenn mizik li rale, tout pèp la vole, tout pèp la rele anmwey. E Wendyy fè l a plizyè repriz. E Wendyy fè l plizyè fwa. Chak grenn mizik li rale sou album Majeste a, tout pèp la rele anmwey. E si nou youn la kwè m se manti, nou ka tcheke sou YouTube, n ap wè. E Izolan, album Izolan se yon bèl, bèl album li ye, album Fèmen Bouch la, se yon bèl, yon bèl, yon bèl gwo bout tonton album li ye. Sa san manti, sa t pou nèg la ba li l, ou pa ka pran n nan men l. Se yon gwo bèl bout tonton album li ye. E, men nan kategori Izolan mete tèt li a la, e, wi, Izolan fè l, men gen lòt nèg avè l nan kategori a. Gen lòt nèg avè l nan kategori a. Menm jan l di Magic Click, e, Wendyy avè l nan kategori a. Wendyy fè l. E, men m panse, èske Fantom fè l? M pa kwè ke Fantom fè l. Men Wendyy fè l. E, Wendyy fè l. Wendyy fè l plizyè fwa. E, avèk plizyè repriz. E, de nèg sa yo se de gwo bout tonton rapè. Wendyy avèk Izolan. De gwo bout tonton rapè. E, Wendyy se yon rapè ke tout moun renmen. Izolan se yon rapè ke tout moun renmen. E anplis, Izolan di konsa, e, li se, li menm li se milyonè an goud nan rap kreyòl. Sa, ou pa ka demanti l. Paske Izolan pa yon rapè sèlman nan rap kreyòl la. Izolan se yon businessman. Izolan se yon businessman, yon businessman. Paske, yo, e sa fè m renmen, m pa, e sa fè m renmen misye. M pa renmen mizik misye, men m renmen misye. Nan sans sa. Li fè Mali travay. Li pa travay avèk rap kreyòl sèlman, kòmsi pou l ap pran, lajan rap kreyòl sèlman. Li fè lajan rap kreyòl la travay pou l ba l lòt lajan. Sa misye vrèman entèlijan nan sans sa. E sa t fè m renmen misye. E si m ap konpare misye avèk Fantom la, wi. Si Fantom te fè 3 ka nan sa Izolan ta fè kounya la, m pa di Fantom pa gen kòb non. E Fantom se youn nan nèg ki t ap rele tèt li milyonè an goud nan rap kreyòl tou. Sa se klè. Sa se fini. Men lè w ap byen gade, Izolan pi plis entèlijan ke Fantom nan sans sa. Sa san manti, san mank. Menm jan m toujou di l la mezanmi. Pa bliye like, subscribe, pataje, fè yon lòt moun wè videyo a. N ap kite w la avèk bout detay sa, bout nouvèl sa. Menm jan m toujou di l, pa bliye like, pataje, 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 subscribe, fè yon lòt moun wè videyo a ansanm avèk se te OJ sou T-Day News. M ale. Baw!